Fanatik foutbòl yo, prepare nou, paske gen gwo nouvèl k ap fè tout Ayiti tranble. Jodi a nou pral pale de yon non ki deja ap fè bri nan mond lan, yon jwè ki ka chanje tout bagay pou seleksyon nou an, se Wilson Isidor. Vin tande epi ret gade jiska fen videyo a. Wi, mesye dam, sa se yon blag? Ofisyèlman, Wilson Isidor deside vin jwe pou Ayiti aprè anpil tan kote yo t ap chache konvenk li. Finalman, li fè chwa li e li chwazi mete koulè ble wouj la sou li. Epi kesyon an se kisa? Èske li pral krache dife kont Tinizi? Repons lan senp, wi, e m ap esplike nou poukisa. Kiyès Wilson Isidor ye vrèman? Ann pran yon ti tan pou nou konprann ki kalite jwè sa ye. Wilson Isidor se yon atakan ki gen 25 an, l ap jwe nan yon gwo lig ann Ewop, jodi a li nan klèb Sunderland lan. Yon ekip ki nan yon lig ki vrèman di. Sa vle di, li deja abitye ak gwo presyon, gwo match ak gwo defansè. Li pa jis yon jwè nòmal. Misye rapid, li teknik, li gen bon pozisyon sou tèren an epi li konn fini aksyon yo byen. Nan sezon 2025-2026 la, li deja make plizyè gòl nan chanpyona sa a. Sa montre li anfòm, li pare, epi li cho. Poukisa li chwazi Ayiti? Sa se yon kesyon anpil moun t ap poze. Wilson Isidor fèt nan Frans, li gen rasin ayisyen. Li te gen posiblite pou jwe pou lòt peyi, men li chwazi Ayiti. Paske Ayiti ap viv yon moman istorik. Seleksyon an kalifye pou lòt peyi, men li chwazi Ayiti. Paske Ayiti ap viv yon moman istorik, seleksyon an kalifye pou koup di mond 2026 la. Sa fè anpil jwè ki gen rasin ayisyen vin santi yo fyè pou prezante peyi a. Wilson Isidor pa fè eksepsyon. Li vini ak yon sèl objektif, ede Ayiti fè gwo bagay nan sèn entènasyonal la. Premye gwo randevou a se samdi 28 mas a Toronto, a 8 è nan aswè, Ayiti fas Tinizi. Sa pa yon ti match. Tinizi se yon ekip ki gen eksperyans, yo konn jwe koup di mond, yo gen bon defans. Men kesyon an se, èske yo pare pou Isidor, fanatik yo? Poukisa Isidor ka fè dega? Men kèk rezon ki fè sa. Li pral krache dife wi, nou pral konnen kisa k fè sa. Li gen grangou, li fèk rantre nan seleksyon an, li vle montre li merite plas li. Wi se vre. Li vle enpresyone fanatik yo, premye match li, li pap vini pou mache sou tèren an, men l ap vini pou make. Li abitye ak gwo nivo, li jwe nan Ewop kont defansè ki pi fò pase anpil nan nivo entènasyonal. Motivasyon kout. Motivasyon koup di mond lan, tout jwè yo konnen match sa yo se preparasyon pou koup di mond. Sa vle di, tout moun pral bay 200 pou 100 nan match sa yo. Sitou fas Brezil, fas Mawòk. Tout moun pral degaje. Kisa nou ka atann nan match la? Match sa ki se Ayiti fas Tinizi an. Ayiti ap atake, boul la pase nan mitan tèren an, yon pas long vini. Isidor kouri, li depase defans lan, li antre nan bwat la, sa w tande a la, gòl! Boum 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 boum, Isidor make. Se sa fanatik yo ap tann. Li gen kapasite pou sa. Li gen kapasite pou sa. L ap fè bon kontwòl ak boul la epi tir rapid san pèdi tan. Misye gen bon tir tankou Federico Valverde. Yon nouvo espwa pou Ayiti, wi sètènman. Epi kèk tan, fanatik yo t ap chache yon atakan ki kapab fè diferans lan. Nou pa t ko jwenn li, men koulye a nou jwenn li, ki se Wilson Isidore. Nouvo vedèt seleksyon an, yon jwè kle pou koup di mond lan, yon senbòl pou jenerasyon k ap vini yo. Mesaj pou fanatik nou yo. Fanatik ayisyen yo, moman an rive. Sipòte ekip la, silvouplè. Ankouraje jwè yo. Fè bri pou Ayiti. Paske ak yon jwè tankou Isidore, Ayisyen pa enposib. Konklizyon. Sa n ap di ankò? Wilson Isidore pa vini pou fè figirasyon. Li pa vini pou chita sou ban. Li pa vini tou pou mache sou tèren. Li vini pou make, li vini pou fè defans, pou fè diferans, li vini pou fè Ayiti briye. E kont Tinizi e kont tout lòt ekip li gen pou l jwe. Ok, kesyon pou nou nan kòmantè a. Si nou renmen chèn nan, n ap mande w kapab pataje, like nou. Epi poze kesyon tou. Nou panse konbyen gòl Isidore ka make? Di n sa nan kòmantè a. Pa bliye like videyo a, abòne, pataje ak fanatik foutbòl yo. Epi n ap vini pou rès videyo yo. Ok, mèsi.